An nou kòmanse avèk premye a, self care, pran swen tèt ou. Poukisa se sa ki an premye? Paske, medam e mesye, si ou pa pran swen tèt ou, pa gen anyen ou kapab fè. Se ou menm ki asè a. Si ou se yon moun ki fè ekonomi, nou genyen asè e nou genyen liability. De mo. Asè se bagay ki mete lajan nan pòch ou. Liability, li pran lajan nan pòch ou. Donk, asè, se li menm ki pi enpòtan nan ekwazyon an. Ou menm se asè a. Se sou epòl ou tout bagay pral kreye. Nan sans sa a, ou dwe pran swen tèt ou. Paske, si ou travay twòp, si ou pa pran swen tèt ou, tout bagay pral tonbe. Paske se ou menm ki fondasyon siksè a. Tout siksè a, se sou ou ke l pral bati. Ou dwe fokis pou kapab pwoteje enèji ou. Pa sèlman tan ou, men enèji ou. Ou dwe pran sante ou serye. Dwe gen de bagay ki pa negosyab. Sa vle di, sante m, li pa negosyab. Mwen dwe pran swen tèt pa m. Ou pral òganize w pou mete tan akote pou dòmi e pou leve. Fè egzèsis anviwon 4 fwa pa semèn. Trè enpòtan. Lè w leve lematen, premye 30 minit lan, ou pa dwe nan telefòn. Se pou ou ke l ye. Chita, medite, priye, panse pou premye 30 minit nan lavi w. Ou mèt kwè m sa ke m ap di w la, li travay. Sa se lavi pa m. Mwen leve chak jou a 4 è di maten. Chak jou a 4 è di maten. Mwen ta renmen w fè yon bagay pou mwen kounye a la. Si w gen yon telefòn nan men w, ale an liy, poze kesyon sa a, Ki lè moun ki milyonè yo leve nan kabann yo? Just poze kesyon an. Ale nan Google, fè yon rechèch. Ki lè, a ki lè, moun ki gen siksè yo, moun ki milyonè yo, sa yo vrèman ki enpòtan nan mond lan, a ki lè yo leve chak jou? E lè w wè repons lan, ou va fè l tou. Paske si yo menm yo fè l, se paske gen yon bagay ladan l. Èske nou konprann? Donk, lè w leve, pran 30 minit pou tèt pa w, pou reflechi, pou rezone, pou medite. Èske nou konprann? Paske li trè enpòtan ke ou fè sa chak jou.